Ok, m pale anpil sou dosye sa e gen anpil moun ki rele m an prive e m vrèman apresye sa, le fè ke sou dosye sa depi yon moun bezwen enfòmasyon ki fyab, ki kredib, yo kontakte m. Si yo pa gen nimewo m, yo mande yon moun nimewo m. M vrèman apresye sa. E anplis de lòt enfòmasyon ke m genyen, alò dènye sa ki m ta ka di k ofisyèl la, se yon nòt ke lapolis avèk sèvis defans Bahamas mete deyò. Alò fò m di w ke nòt sa a, mwen wè yon medya Bahameyen pataje l, men m ap chache l la jiskaprezan sou sit ofisyèl lapolis Bahamas, mwen poko wè l, e se sa k fè m pa pibliye l. Donk se yon nòt ki di ke yo enfòme de disparisyon yon atis ayisyen ki gen 32 zan k rele Wens Jonathan Désir alyas Mechans-T. So yo di y ap fè rechèch pou yo konnen ki sa k pase, pou yo ka retwouve misye. E yo pwofite di ke tout moun ki gen enfòmasyon sou dosye sa pou rantre an kontak avè yo, yo ba yon nimewo telefòn. Fò m ta al nan nòt la pou mwen kapab wè li. Mentnan, ou sot mansyone talè a, jounen an te yon ti ka chaje, dans la mesure où men mwen ap fè yon repòtaj konplè pou Lavwadlamerik sou dosye sa a, kote m te seleksyone de moun pou m pale. Donk, dabò, mwen te gen yon entèvyou ke m te dwe fè avèk frè Mechans-T ak se Steven Désir, ki pa t rive reyalize maten paske misye te nan monte desann. And dezyèm moun mwen te gen pou m pale se Mèt Frandley Julien ki se avoka imigrasyon. Epi m te genyen Toby ki se yon bon men vrèman bon pwòch, bon boul grenn Mechans-T m ta ka di an bon kreyòl, pou n gade kisa l gen kòm enfòmasyon, kòman sa rive sou li e kijan l ap viv li. Epi an dènye lye m te genyen konsil jeneral AI Ayiti nan Miami, li apèn enstale, ki se Laetitia Belizaire, pou n te gade kisa, ya, kisa ofisyèlman diplomasi ayisyèn nan ap fè nan Florid pa rapò avèk kesyon sa. Pou m kòmanse avèk avoka dabò, avoka a di ke nou an fas de bagay, sitou nan kesyon moun k ap rantre ilegal Ozetazini. Gen sa lwa yo di, gen sa pratik yo di. Sa vle di, gen de bagay legalman ki di nan papye, men nan lapratik, yo pa egzekite yo. Sitou pou Ayiti. Ok? Pa egzanp, si memwa m pa fè m defo, gen yon kantite de mèt pou ye nan lanmè a pa rapò avèk peyi ki se peyi destinasyon w lan, depi w gentan depase l, ou sou teritwa a, yo pa ka depòte w konsa. Menm jan tou, si w poko rive limit sa a, lè sa a ou antre de teritwa, yo lib pou yo fè sa yo vle avè w. Dwa de mè, w ap pale la de dwa de mè, ya. Jisteman, sa pa domèn mwen, m pa vle monte twòp pou m pa kase dan. Donk, avoka a te touche tout aspè sa yo avè m pou l di ke, depandaman de ki kote yo pran moun nan, se sa k pral detèmine ki sa y ap fè a moun nan. Ok? Premye bagay avoka Julien di m, se ke Mechans-T pa nan detansyon Ozetazini, e l pa ka nan detansyon Ozetazini. Donk, sa nou ka di, sa se yon enfòmasyon, si n ka tire nan sa, selon sa misye di, sa pa sipoze. Yeah. Pèp, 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 tcheke WhatsApp ou, pèp. Pèp, tcheke. Mechans-T pa nan detansyon Ozetazini paske detansyon Ozetazini pa gen sekrè ladan l. Enfòmasyon yo, yo disponib. Nenpòt kote w ye, depi w antre nan yon garde à vue isi, yo gentan mete w, yo fè yon rekòd pou ou, ou gentan nan yon baz de done, gen kote, gen platfòm pou w ale, pou w ka retrase moun sa. Ou jis bezwen non moun nan, dat de nesans li, eksetera. Tankou jodi a, mwen ba w yon enfòmasyon, m pa konn si n sonje, te gen 3 mesye ki te konn ap, Kilik, te gen 3 mesye k ap. Sainvil, ou vin ap koupe kounye an, e m pa konnen, donk nou gen avèk nou Luckson Sainvil, ki se yon. Dezole, dezole, konnen m ap, Èske n ap tande m la? Ou konnen m ap rive nan Guy Wewe la, Guy. M tande w kounye a, byen si. Ou mèt avanse. Ok, ann atandan Luckson ou jere, ban mwen kenbe moun yo davantaj, m ap di moun yo ke nou nan trafik, trafik se randevou sa ki pase isit la lendi, mèkredi, OB, Billy e Pent News. Anndan trafik, nou analize e kòmante tout sa k ap domine aktyalite a e nou resevwa tout envite e nou konnen ke sa k ap domine aktyalite a kèlke jou la se le dossier de Wens Jonathan Désir ke nou tout konnen sou non Mechanste ki sètènman pòte disparu selon sa ke paran Mechanste enfòme ansanm avèk gran piblik lan. E jan m te di an tou, selon ankèt ak demach ke nou mennen, nou jwenn ke tèz disparisyon an se tèz ki sanse parèt bokou plis kenbe nan tout sa k ap di. Luckson Sainvil ki bay, ki travay seryezman sou sa. Aktyalite Chiemay pa entèmedyè de Bruno Billy, mwen menm, Max Tripot e Emma Star nou travay de konsè sou sa. E la, nan trafik, nou gen avèk nou Luckson Sainvil k ap fè ti pale. Ou menm k ap swiv la, guys, m ap mande w abòne ansanm avèk mwen, Billy, Pep News e Luckson Sainvil ki ansanm avèk nou, sètènman, de tout enfòmasyon k ap domine aktyalite. Voilà, mesye Sainvil. Alò, m pa konnen si nou tande m mye. Guy Wewe ap mete m cho la, paske Guy Wewe envite m pou m vin fè yon ti pale avè l sou dosye sa, jisteman. Mwen deja devan biwo Guy a la, l gon moun k ap vin pran m la. Ban m ale rapidman, se ke avoka a di m, avoka a di m Mechanste pa ka nan detansyon Ozetazini paske yo t ap ka retrase l. M t ap pran egzanp Kilik la, Jodi a gon pwòch Kilik ki annik rele m li di m ice arete Kilik, m annik al sou sit ice la, m mete non Kilik, m mande l ki lè l fèt, m mande fanmi l ki lè l fèt, yo annik ban mwen. E yo di m men ki kote l ye, men nan ki sant de detansyon ke l ye. Ok? So, li fasil pou nou konnen sa. Mentenan, e pou konsila a li menm, li di m ke yo deja antame de demach. Dabò avèk Homeland Security ke yo ekri, yo mande de enfòmasyon, yo ekri gad kot amerikèn, gad kot amerikèn ki konfime yon lòt fwa ankò ke Mechanste pa nan men yo, ok? So, Mechanste pa nan men yo, donk yo di ke yo menm okontrè, okontrè y ap fè rechèch avèk, y ap fè rechèch avèk Depatman Defans Bahamas yon fason pou yo kapab konnen ki sa k pase. E dayè, enfòmasyon ke gad kot amerikèn te ban mwen, asavwa yo pa fè okenn arestasyon ni yo pa entèsepte okenn bato dènye jou sa yo. Dènye jou sa yo, ok. Ya, yo di konsila a menm bagay la, ok. Donk, e pou Toby li menm, li di ke bon, se menm bagay yo, jan l tande l la, se, jan nou tande l la, se konsa li menm tou li tande l. Li di ke li pa t konnen ke Mechanste te gen pwojè sa a, li pa t konnen ke Mechanste te gen pwojè pou li pran bato. And, kisa ankò? Toby swete ke fanmi an li pran kouraj. E li di se byen malere, se wout sa ke misye te chwazi, men e li pa vle fè okenn kòmantè, men sof ke li just swete ke Mechanste tounen vivan. Men, m p ap rete twòp paske bon, Guy Wewe gentan voye vin arete m anba a la, men sèl sa m ka di l se ke tank jou yo ap pase, n ap rapwoche nou de tèz disparisyon an. Sa m ap tande yo, pa gen kè kontan ladan l. Ok? M pa ka paske mwen pa menm. Luckson antre nan asansè la, li ka pèdi sinyal nan asansè a. Wi, wi. Ok, Luckson ka koupe, pwobableman ke nou pral pèdi Luckson. An atandan PMP, avan ke Luckson vin enstale l, n ap di moun yo ke nou nan trafik, ki pase chak lendi ak mèkredi sou Instagram, sòti 8 è, 8 è 30, pou rive ant autres 10 è, 10 è 30, eksetera. Nan trafik, nou debat e nou pale sou sa k ap domine aktyalite a e la nou genyen dosye Mechanste a, se li k ap domine aktyalite a, nou genyen Luckson Saint. Ok. E ou menm ki fèk vini, n ap mande w ke pou w abòne ansanm avèk nou. E m sèten ke jan m di a, se pa yon emisyon ki fèt pou la premyè fwa. Donk, se yon emisyon ke nou fè chak lendi ak mèkredi. Donk, abòne avèk nou ap sètènman kenbe w o fou e o moulen de chak fwa ke nou lanse live la. Yes, Luckson, m pa konnen si w tande m la kounye a. Ou tande m byen, Luckson? M tande w byen, m tande w byen, men sof ke la mwen. Wi, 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 kounye a, ann avanse, ann avanse sou dosye a non. Men moun ki pran m nan, men moun ki kidnape m nan. Yeah, di Guy Wewe wa Obe. Ou mèt di ki ou nan men Obe, ou nan men Billy, nan voye Billy tande. Yeah, donk m t ap di ke tèz disparisyon an se youn nan tèz ke nou kapab priyorize nan moman an la paske enfòmasyon k ap vini yo pa rejwisan ditou. E mwen menm m konnen lè m di yon bagay li peze. M pa vle di anyen men endis yo e tout sous ke m kontakte yo, pa vrèman gen bon nouvèl. Sèl sa m konnen se ke mwen gen yon sous ki di m Homeland Security te gen yon bato ke yo te kenbe nan zòn Key West. Jiskaprezan m pa ka jwenn twòp detay sou bato Key West la. E jodi a la aprè nòt ke lapolis Bahamas mete deyò, m panse ke gen rechèch yo di y ap toujou kontinye fè. Sa se travay pa yo. Yo oblije fè rechèch, yo oblije anonse ke y ap fè rechèch. Luckson kite mesaj pou ou tou wi. Ya, men, m ta ka di, tout endis yo montre ke tèz disparisyon n ap rapwoche l plis. Donk, mesye Guy Wewe ap mete m cho la. E m pa konnen si Maka gentan retounen sou live la, paske Guy te gentan met men nan kòlèt mwen pou bagay sa. Ebyen, ok, Saint-Vil, e ou mèt ale, n ap tann ou men, n ap tann ou la, n ap tann ou, n ap pale yon lòt lè. Demen maten aktyalite chanpay. M ap la, klè. Ok. Mèsi tout, mèsi Saint-Vil. Ok, Billy, e se Saint-Vil Luckson ki te ansanm avèk nou. E Luckson di ke selon tout enfòmasyon ke l jwenn, tèz disparisyon an se tèz de jou an jou k ap parèt bokou pi tanjib. M ka di tanjib pi gran, bon, tanjib la, wi, m ka di tanjib pa rapò avèk sous ke li genyen e nan metye jounalis la, m panse ke Billy, mwen menm, E Obe, gon bagay ke m wè moun yo ap pale e k ap kòmante. Mwen menm, m pa janm pale sa ke m pa konnen. E Key West ke y ap pale a la, m kwè se te 26 jen. Pou moun k ap tande m la, m kwè se te 26 jen. E se yon bagay ki nenpòt 2 semèn, pa sa? Si 26 jen, yon bagay ki nenpòt 2 a 3 semèn. E de sa ke y ap pale a la. Pou moun k ap tande yo, mwen di nou sa. Ou mèt avanse. Pep, tout bagay ok? Ok. Wi, tout bagay ok, wi la. Mwen ka di nou ke sou dosye Mechanste a, wè misye Désir Jonathan. Aprè ke fanmi misye sòti 2 kominike de près pou yo enfòme ke yo pa pran nouvèl misye, misye pòte disparu. Ebyen mwen ka di nou ke ofisyèlman pa leta ayisyen menm si se pa Dominique Dupuy men leta ayisyen pa entèmedyè de Konsil jeneral Ayiti nan Miami, ki se Madanm Litia. Yeah, Litia. Ebyen, Madam Litia konfime ke aprè tout demach e ankèt ke li mennen sou bò kote pa l isit la, la Ozetazini, kòm m ta pale de ofisyèl, isit la, la Ozetazini, e menm kite jiridiksyon pa l e mennen ankèt sou Bahamas e li jwenn enfòmasyon ke yo di l ke yo pa okouran de sa. Ki vle di ke tèz disparisyon Jean Luckson Sainvil t ap di an, e se tèz ki valableman parèt kòm se pi kenbe pi gen. M byen di pou moun pa di ke m sèten ke gen anpil nan nou ki gen dwa koupe live la, ki sètènman kòmanse pi kenbe. E genyen yon enfòmasyon ke konsil la pataje avèk yon sous sur ke nou ka fè konfyans. Wi, talè a. Mwen ka di ke se jisteman, aprè midi, mwen ka di nou ke se jisteman yon kestyon dè, tande byen, se jisteman yon kestyon dè, yon kestyon de minit, ke Billy Obé ap di nou an kèlke sòt kisa definitivman ke Leta ayisyen pa reprezantan yo sou Miami jwenn kòm enfòmasyon sou dosye Mechanste a. Ok, donk m panse ke pi gran, m pa konnen si w pa ajoute pi gran. E mesye madanm, mwen ka di nou ke aprè midi an la menm, nan ankèt ke nou mennen, enfòmasyon ki rive jwenn nou pa entèmedyè de, ki sòti dirèkteman nan lakou Miami, pa Madam Letia, ki se konsil jeneral Ayiti nan Miami, aprè tout demach e ankèt ke li mennen, ke se pa li k ap enfòme moun sou sa, men etanke jounalis nou ye a, se jisteman yon kesyon de minit ke n ap di nou definitivman men kisa Leta ayisyen jwenn sou ankèt ke yo mennen sou disparisyon Wens Jonathan Désir aka Mechanste. Billy, Fake News, mesye m pa konnen si gen yon bagay n ap ajoute. N ap di tout moun mèsi. Randevou demen maten avèk Luckson Sainvil, 10 zè boul nan aktyalite Zòrèy. Nou pa gen anyen n ap ajoute, n ap di w mèsi pou bèl travay w ap fè nan kominote a. N ap di Billy mèsi, chapo ba, Luckson ki te la chapo ba. Epi kouraj ansanm avèk fanmi an. M panse men nou rete optimis pou jiskaprezan. Avèk fanmi an e avèk tout fanatik yo ke tout bagay ke tout bagay ok ke tout sa tout sa pou m swete yo ok so e sa m ka di w. Bon men e bon men pa ka di ke e jan m te di an e se sa nou swete nou swete ke tout bagay ok men nouvèl ki rive jwenn nou jan m di an par des sources ankèt ke nou mennen sous ofisyèl se pa nouvèl ki rasiran. Zanmi yo. Se pa nouvèl Antouka, m panse. E se pa pou san rezon ke e depi chak fwa ke n ap pale sou dosye a mwen toujou di ke nan enfòmasyon ki rive jwenn nou tèz disparisyon an e se tèz ki pèmèt ke ke nou jwenn e ki pèmèt ke ki mete ke nou pi rapwoche de tout sa ke nou jwenn de tout sa ke nou kwaze ebyen Ankò yon fwa, nan ankèt ke nou mennen, nan diferan sous ke nou kwaze, e genyen yon repons ke nou jwenn, e repons sa li sòti de yon sous ke nou te bezwen. Yon otorite. Yon otorite, li disponib. E m pa, m vrèman pa gen anyen ke m ap ajoute, but, yeah. Man, demen. Demen. Bien sûr. Oubyen tou, e, senp m ale mwen. E, oubyen tou, e, Fanmi Mechanste a kominike nou sou sa. Mèsi tout moun, e se te yon plezi. Mwen te kontan ke. E n ale, n ap di tout moun ke. Kesyon sou sa, lè dosye Mechanste a fin epi gran fò fon pale sou li. Kesyon tout moun ap pale de sous, sous, sous la. Paske, e, aktyalite se mwen toujou renmen fè sa, men m panse ke na bay piblik la yon kout men sou sa. Kesyon sous, sous, sous. Fò nou di tout moun fò yo itilize tap tap tou pou yo voye kòb an Ayiti. Epi fò yo di moun yo itilize deng tou lè y ap voye minit an Ayiti. Alright. Mèsi man. Bagay la vrèman tris man. M ale man. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Randevou, randevou, randevou demen maten 10 zè nan Aktyalite HMH sou Twitter. Jan ke nou konnen ke nou fè show sa chak maten. E ladan l nou pale de mizik la. Sa k ap domine, sa k ap domine mizik la, m panse ke demen maten n ap gen Luckson Sainvil ansanm avèk nou ki, ke nou pral pale, e notamman sou, e jan m te di an. Luckson, Luckson Sainvil ki pou, sa di ke? Avan ale man, moun kap tande, moun kap tande, m banm di nou ren bagay. Lè nap tande. Moun ki gen dè enfòmasyon kap pale, toutotan ke nou plis atantif oubyen atantiv, mwen panse ke lap itil nou. E gen otorite ki konnen sa, otorite ayisyèn ki konnen sa. Gen dè enfòmasyon ke nap konnen yo. Mwen menm, oubyen Pimp, oubyen OB, e enfòmasyon yo se dè enfòmasyon ki, jan Luckson sot di l talè a, ki vrèman enkyetan. E jan ke mwen wè sou paj ofisyèl Mechanste, genyen nòt ki toujou ap sòti, paran Mechans-T oubyen Leta, e m panse aswè a oubyen demen, m panse gen de kominike k ap sòti e lè sa nou tout ap sou menm longè dond. C'est sûr. Oubyen, mwen menm mwen fin pale e m pa gen anyen ke m ap ajoute, m ap retounen di l, gen enfòmasyon ke n ap jwenn, se fanmi an ki pou bay yo oubyen Leta k ap bay enfòmasyon yo. Osi senp ke sa. E, wi. Men, e, yes, m panse ke jan n di an, e, demen maten 10 è nan aktyalite TMI. Donk, jan fanmi an te pale de e pòte disparu an, èske yo pral di ke de ankèt ke yo mennen se sa li ye? M pa konnen. Men, sepandan, m panse ke genyen de bagay ki sipoze kominike, di nan minit e nan jou k ap vini yo la sou dosye Wens Jonathan Désir, aka Mechans-T. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Se te OB, Billy e Pep News pou n te fè ti gate gòje nan trafik. Trafik se randevou sa ki pase isit la la chak lendi e mèkredi sòti 10 è nan maten pou rive. Trafik se chak swa 8 è pou rive 10 è, 9 è edmi, 10 è. Nou konn ale odela de sa tou. E aktyalite HMH se chak maten 10 è pou rive 1 è e 2 è de laprèmidi. Donk, kontinye abòne ansanm avèk nou. M panse ke nenpòt lè nou ka monte fè live, mwen menm Billy sou Instagram nan, pou nou bay detay sou, kèk ti detay sou dosye sa a. Men vrèman, genyen anpil enfòmasyon ki rive nan sal dè nouvèl nou. Aktyalite HMI e trafik ke Pep News tou. Luckson Sainvil Pep News, e donk se enfòmasyon ke m panse ke ofisyèlman leta ka kominike nou sou pe, e paran Mechans-T tou ka di nou ke sa yo jwenn pa entèmedyè de leta ayisyen ki gen reprezantan l dirèkteman nan Miami e ki gen reprezantan l tou dirèkteman nan lakou Balans. Mèsi tout moun, se te yon plezi.